Kevin depi maten. Ban m rele Kevin non pou m konn kisa l ap regle. Yo, ou rele m nan bon lè la wi papa, apèn fanm nan soti la menn, l al achte bagay pou m manje wi papa. Wi. M pral viv. Ban m yon sèkenn, ban m yon sèkenn, mwen pa dan m ap rele m menn, ban m yon sèkenn oke. Alo? Kevin! Cheri! E pa m pa tande w depi maten, kote w ye la a? M te di w se avèk Patrick wi. Fòt la dèdal. Oh, w ansanm avèk Patrick? Pa gen pwoblèm. Kote? Pase m Patrick non. Oh Patrick al pipi wi. Map, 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 lè li vini map baw pale ansanm ak li boo. Talè lap vini. Lal pipi, enben pa gen pwoblèm, map ret la map tann li. Ok. Kèt menn. M pran. M ka tanmen. Syè! M ka tanmen te Patrick sou lin nan. Kevin. Depi w wè l bezwen nan fanm li vin bay manti. Se lè sa li konnen m. Alo, Kevin. Yo Patrick, yo, madanm mwen rele m la, m di l se ansanm avèk ou m ye. On lòt manti ankò? Ou konn sa w ap fè? Tankou m pral tankou konekte kòl yo, fè konnen ke nou ansanm pou w ka bay yon may pou mwen, fè konnen ke nou ansanm, oke? Ebyen oke baz, pa gen pwoblèm. Ban m konekte nou. Alo? Oh, kòman w ye Patrick? Mwen byen wi. A kote w ye la, m pa janm wè w. Se Orlando m ye la avèk madanm mwen an wi. Orlando? Wi. Epi Kevin di m fòt la dèdè avèk Patrick. Pase m Kevin! Kisa? Kevin? Woy! Ou Kevin, m tande k avè w Orlando ye, Kevin ansanm avè w. Patrick bloke, Patrick bloke se ooh. Oh, epa Kevin fèmen telefòn nan sou mwen mesye, gad on koze. Kèt, m gate bagay la. Antouka, Kevin konnen depi lontan granmoun nan di tou manti pa fon, fwa sa, m pa ka fè anyen pou li. Patrick, gad jan Patrick blom.